Se yon videyo ki kapab fè w vrèman lapèn pou w ap gade yon gwoup timoun ki pran lari kote yo genyen bout galon nan men yo epi y ap chante, byen antandi yo akonpanye de yon moun ki genyen bokou plis entèlijans ke yo, ap fè yo chante kont gouvènman Ariel lan. Lòske nou konnen politik Ayiti se yon bagay ki vrèman danjre, timoun sa yo se yonn nan pi move desizyon yo te kapab pran. Men lòske nou ap etidye, nou ap gade jan peyi Dayiti ye a, jan mizè, pa gen lekòl, tout bagay vrèman an katchouboumbe nan sa ki rele peyi Dayiti an, n ap poze tèt nou, èske desizyon an move? Èske nou pa ta di ke li genyen 50 pousan pa bon e 50 pousan bon nan inisyativ ki pran, kote yo fè timoun sa yo pran lari pou ke yo kapab manifeste kontre Ariel Henry? Rete nan videyo sa, nou pral ba w plis eksplikasyon, se kisa ki fè nou panse inisyativ la bon e kisa ki fè nou panse a 50 pousan li pa bon osi. Timoun sa yo, se timoun ki a bazaj. Nan moman ke y ap fè mouvman sa a, nou pa konn ki non yo ba li, si se manifestasyon oubyen si se defoulman. Se pou ki rezon nou ta va di mouvman sa a li yon move mouvman, jiskavan nou wè kote ki bon nan mouvman sa a? Se paske timoun yo, yo pa konnen anyen nan sa ki ap pase nan peyi an reyalite. Menm ke yo santi efè a, men yo pa twò gen konpreyansyon pou ke yo kapab wè sa ki ap pase an. Omwen granmoun yo te kapab toujou pran inisyativ sa a, e lòske nou remake sa ki ap fèt lan, nou vin wè la relèv li asire, men se pa nan bon sans lan. Paske timoun sa yo, sa y ap fè la a, li vin fè nou santi apre 15, 20 tan, lari peyi Dayiti, li p ap janm manke moun pou ke yo kapab ap manifeste. Oubyen si nou te kapab ale menm pi lwen, nou kapab wè apre 10, 15, 20 tan, epi li vin genyen nan timoun sa yo ki vin devni bandi nan lari. Men ki pati nou kapab di ki bon nan inisyativ ki ap pran an? Si toutfwa nou te gen yon gwoup de politisyen ki te gen kè, ki te konprann sa ki te rele peyi, èske yo pa te kapab pran mouvman sa a timoun yo ap fè a, menm ke toutfwa yo te kapab wè se timoun k ap fè jwèt, yo t ap konprann si peyi a t ap byen mache, nan moman ke yo t ap fè mouvman sa yo a, se moman kote yo t ap nan klas, se moman kote ke yo t ap etidye. Èske nou pa t ap gen politisyen ki ap pran nòt si peyi a se yon peyi kote moun ki te gen bon sans t ap dirije yo di bon, n ap pran inisyativ pou ke se dènye fwa sa repwodui, pou ke moman rive pou timoun yo ale lekòl, yo fè prèske 2 mwa avèk reta pou lekòl lan ta va louvri. Paske lòske nou ap imajine lekòl te dwe louvri antre 3 a 5 septanm, 3 a 5 septanm nan pase, li pa louvri, 3 a 5 oktòb pase, li pa louvri, e 3 a 5 novanm pral pase la, li pa louvri. Se 2 mwa, se 60 jou lekòl ke elèv yo pèdi. Nou kapab konprann ki gran diferans ki gen antre nou menm ansanm avèk lòt peyi yo ki ap fè efò pou ke elèv yo kapab gen kèk jou klas anplis, nou menm nou ap diminye nan ti sa ke yo gen ki deja twò piti pou ke yo kapab aprann nan. Mouvman sa timoun yo ap fè a, se yon mouvman ki telegide, yon mouvman ki gen yon moun ki gen yon konpreyansyon ki nan tèt li, yon granmoun ki gen tout lisidite li, tout konpreyansyon de kisa, se pou ki rezon ki li fè timoun yo ap chante tout sa y ap chante a. Dayè, si ke ou ap byen koute sa timoun yo ap chante yo, li gen anpil betiz nan sa y ap chante an. Sa vle di timoun yo pa t ap janm rete pou yo pran inisyativ konsa, si toutfwa ou pa te gen yon granmoun ki enfliyanse yo pou yo te ap chante tout bagay sa yo konsa. Se rezon ki fè ke nou di a 50 pousan mouvman an, li se yon bon mouvman, si toutfwa se nan peyi kote ki gen moun ki sanse, sa se yon videyo ki t ap touche anpil moun pou ke yo kapab di pou timoun ap pran lari, ap chante, pou y ap mande e pou gouvènman an kapab fè yon reyaksyon. E dezyèm mouvman, dezyèm rezon ki fè nou di mouvman an li gen yon pati ladan l ki pa bon, se paske timoun yo pa konnen sa y ap fè a, se yon moun ki ap mete yo devan pou ke yo kapab wè mache yo. Lèske nou konnen politik Ayiti se yon bagay ki trè danjre, yo p ap gade sou inosans timoun yo, ke yo pa konnen anyen nan sa y ap di an, pou ke moun ki nan politik yo ta va deside vin fè yo yon bagay ki mal. Paske nou konnen ansanm avèk ki nasyon ke nou ap sèvi, paske politisyen ayisyen yo pa manje anyen ki frèt. Toutfwa, ou menm, di nou se kisa ou panse, kite kòmantè pa w pou ke nou kapab konnen se kisa ou panse de videyo sa ke w sot gade ansanm avèk yon seri de ti lèzanj ki pran lari ansanm avèk bout galon nan men ki ap manifeste kont gouvènman Ariel la.